Welcome to Chat with Lala, the podcast where real conversations bring our community together. I'm Lala, and in every episode, I'll be sitting down with inspiring guests to share stories, talk about challenges, and celebrate the victories that shapes us. Whether you're tuning in for the first time or you're already a part of the family, I'm so glad you're here. Let's dive in and connect with heart, laughter, and honesty. This is Chat with Lala. Salut, salut, salut tout moun. Mwen gen yon special edition of Chat with Lala. Mwen gen yon moun spesyal ansanm avè m, yon madmwazèl. Se m pa ka rele l granmoun, paske li sanble yon madmwazèl. A special mother daughter edition of Chat with Lala. And today, mwen gen ma mère, Yveline Fremont, ansanm avè m. Bat bravo, bat bravo, bat bravo. Manmi, kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. Trè byen. M la wi, mwen trè, trè excited. M ap lage anglè avèk kreyòl. It's okay. Nèt. I'm really, really excited ke w la ansanm avè m. M gen anpil kesyon pou ou. Kòman w santi w? M ok. Ou genlè pè kesyon yo, manmi? Non, m pa pè kesyon. Ou pa pè kesyon yo? M ap tann yo. W ap tann yo? Ok. Well, I'm really excited. Ou te di m wi, ke ou ok pou chita la ansanm avè m, paske m konnen si se te nenpòt lòt kote pou m t ap poze w de kesyon, ou t ap di m sa Kasayòl te di bèf la. So, I'm really excited. Se sèl la, sou couch la, pou m te deside pou m poze w de kesyon. Genlè sèl la sèlman m te ka poze w kesyon sa yo. Ok. Ou prepare? Nou prale. Ok, nou prale? Ok. Mom, so, ou te leve an Ayiti, ann kòmanse la. So, eksplike m ki memory, ki, lè ou t ap leve an Ayiti, ki jan sa te ye pou ou? Paske Ayiti jodi a diferan de Ayiti lè w t ap leve, wi? Lontan. Ok. Ki diferans lan pou ou? Diferans ki te genyen nan Ayiti lontan, lè m te timoun, mwen, se te yon Ayiti kote tout granmoun gen dwa, m ap kòmanse l konsa. Gen dwa. Se te yon Ayiti kote tout granmoun te gen dwa sou timoun. E te yon Ayiti, tout moun, youn te respekte lòt. Sa pa di sa a 100%. Yeah. Men, jan l vin ye jodi a, se nètman diferan avèk lan epòk pa m nan. Nan epòk pa m nan, si yon granmoun voye w, ou pa ka di w pa prale. Ok. Nan epòk pa m nan, e si yon granmoun pase w de twa kout frèt, ou pa ka al di lakay ou, men yo te ban m de twa kout baton, y ap mande w sa w te fè, e y ap ba w yon lòt ankò. Paske, sa vle di, se te yon bagay ki te, moun te respekte moun, e nan Ayiti sa, m raple m, nou pral, m te Pòtoprens, nou pral an vakans, m gen dwa ap leve 2 zè di maten, m pral nan Dezyèm Avni, m pral dèyè Nounoun, Olgin, tout moun sa yo, e pou nou desann pou n al Boukan. Ok. Epi m ka mache soti nan ri Doktè Aubry pou m ale nan Dezyèm Avni. Ok. Oubyen Dezyèm Avni. Pou m al dèyè moun sa yo epi pou nou kannale ale. Nou pa t pè bagay moun pa ka fè jounen jodi a. Yeah. Sèl sa w te ka pè, ou te ka pè pou ti vòlè. Paske m sonje yon lè, fò m tou di w sa tou, m sonje yon lè, m ta prale an pwovens, se Inasyen k al mennen m ale. Kounye a, gon ti vòlè ki soti pou l pran bagay nou. Kounye a, lè Inasyen kouri, m ap di Inasyen, ou konnen mwen se moun ki pa renmen tankou fè bagay avèk moun sa yo, oubyen si moun nan sòti avè w epi se lè sa pou l al pran w pwoblèm. Kounye a, Inasyen di, ay kite mwen, kite, ou konnen mòd li a. Kite mwen, kite m bay avè l, ti vòlè, ti bagay. Kounye a, Inasyen fè yon kouri dèyè l, tout moun vini. O, o, yon lòt moman, Inasyen fin ale, vòlè a vini pou l pran m devan kote chofè a. Wow. Li gentan pap pou l pran m, te gen yon chenn nan kou m, pou l pran chenn nan nan kou m. Kounye a, e mesye chofè a di, m pa renmen sa, ou wè pasaje m chita devan machin mwen epi kounye a bagay. Se te tout bagay sa yo, se jan de bagay sa yo te ka pè alepòk. Men se aprè Jean-Claude fin ale, sa m ap di w la la. Aprè Jean-Claude fin ale, te gen bagay sa yo. Genlè vòlè a te renmen w tou? Pa vre. Si l te renmen m, li pa t dèyè pou l pran chenn mwen jistan pou l rachonnen kou m. Just mande. Paske li genlè se, li te gen je pou ou, li pa wè ki jan pou l apwoche w tou. M pa konnen paske lè m ap gade foto w lè w te jèn, jis kounye a se jèn fi w ye, se bagay serye. E bò kote w m pran? M pa ka fin di sa pou mwen nèt, sa se pa pou se te yon chèlbè tou. Oh, eskize m. Ok, manmi. So, obviously, lè w t ann Ayiti, peyi a te plis stab, te gen, you know, plis, you know, enjoyment, lavi was very different than what it is today. So, lè w ap travèse sot ann Ayiti pou vin bò isit, ki, pou ou menm, ki pi gwo chanjman ou te ka panse ou t ap jwenn lè w rive bò isit, osnon like a challenge, yon bagay ki te trè difisil pou ou, pou sot ann Ayiti jan Ayiti, jan, you know, jan w sonje Ayiti te ye, epi w vin bò isit la? Pi gwo chanjman, bon, pou di w laverite, epòk lè m ap kite Ayiti a, l te kòmanse pa bon. Paske se te youn nan priyè m, kilè pou nou ale, paske m gen 3 timoun fi, e te ou menm Ketly avèk Anada ki te nan kay la, m te toujou pè paske zenglendo te gentan ap pase kay moun. M te toujou pè pou sa, pou yo pa vini lakay la, pou yo pa fè nou mal nou menm. Men, m pou di w, m pa t panse lè m vin isi, m te ka gen. Kòmsi jan m vin wè isi a, m pa t panse konsa l te ye. Difikilte a, e pa t sa w te panse. E pa t sa m te panse. Bon, nòmalman, lè w ap antre isi, depi se mari w w ap vin jwenn oubyen madanm ou w ap vin jwenn, se nètman diferan avèk yon moun ki annik vini nan peyi a, li pa gen pesonn. Pou sa, m pa t vrèman, m te gen yon akèy ki te vrèman, malgre te gen ti pwoblèm, ou ka sonje ti pwoblèm sa yo, ki pa t tèlman tankou se te yon pwoblèm ou te jwenn kote ou pa gen kote pou dòmi, non, se pa t sa. Paske nou te gentan gen yon moun ki te gentan fè plan pou nou. Se youn nan rezon lè m t ap vini, lè m te rive nan èpòt la, m te fè, lè sa m potko konvèti, m te fè o non di Pè pou m te di Bondye mèsi, paske m wè nou t ap kite. Paske m te toujou pè konsa. Ok. So, lè nou vin isit, tankou di, ban nou ti detay kisa ou te jwenn ke w di, non, peyi sa pa peyi m, nan sans ke pou di ke si m te nan peyi m, difikilte sa m pa t ap ladan l. Wi, nou te vini, tankou pou nou menm ki te vin, ou vin avèk 3 timoun. 4. 4 timoun. Ou vin avèk 4 timoun ansanm avè w. Regardless, fò ta gon, ki jan sa te ye pou ou, paske menm nou menm tou lè nou te vini, pa t gen anglè ki t ap pale. So, ki, yeah. Bon, lè nou vini, se nòmal. Lè w soti nan yon peyi, e pa peyi w li ye, ou vin, ou sot nan peyi w, nan peyi kote w vini an, yo pa pale menm lang avè w. Sa se yon difikilte. Pou mwen menm, li te yon pwoblèm, paske lè pou sòti, fòk gon moun ki sòti avè w. Pa bliye sa, se te Nounoun ki te pwofesè anglè m. Se Nounoun t ap bon anglè yo. K ap vide anglè sou mwen. Kounye a, se te yon difikilte tou. Paske lè w wè nou sòti konsa pou m ap di Nounoun, m panse se Ayiti m ye, paske m al achte, m ap bay pri. Wi. Epi m ap di Nounoun pou bay pri pou mwen. Nounoun menm ap di tankou li di blan, se mwen k ap di sa. Kounye a mwen m pete kokè a Nounoun, ou pa k ap di. M di w yon bagay, si w ap di l, ou pa ka ap di konsa, se e mwen k di l. Bon, tout sa est yon difikilte, okontrè gen yon lè li te di, ah, kounye a chak sa m di l Nounoun, li reponn mwen an anglè, Of course! Tante Nounoun t ap lage anglè sou ou. Anglè sou ou, kounye a papa w menm di konsa, y ap ba ou, pa pran, pou lè yon lòt vini pou ba l tou. Se te tout yon plezi konsa. E si nou pral kay doktè, fò papa w oblije kite travay li pou l al ansanm avèk nou. Nenpòt kote n prale a fò n, se te difikilte sa yo. Paske ou pa pale lang nan epi w vin santi ou menm, ou santi w kòmsi ou pa konprann kijan w santi w. E sa fè m konn ap di, gen anpil moun Biden yo, m konn ap di sa, sa te yon pwoblèm pou yo. Lè yo vini pou y al yon kote, fòk se yon moun ki pou al pale pou yo. M di nou tout te pase pa la, paske nou pa t soti nan peyi nou. Tou pale angle. Bon, mwen, m tou sezi. Papa w se yon moun lè l te Ayiti ki te konn ap tradui pou moun. Epi lè l vin isi, se de bagay diferan. Of course, se de bagay diferan. De bagay diferan. Difikilte sa yo, li la pou tout moun. Li nòmal. Yeah, pou tout moun, menm nou menm k al lekòl. Yeah. Lè nou rive, fòk, yeah, difikilte sa yo. So, ou pale de jan paran ayisyen te leve timoun, epòk lè w te timoun. Kijan sa te ye pou ou pou vin isit avèk 4 timoun epi w vin fè youn apre sa ki vin sanse amerikèn? Èske w te panse w ap leve nou nan yon sans diferan or ou t ap ou kenbe menm kilti ayisyèn nan pou nou lè nou te vin bò isit? Monchè, m te kenbe menm nan. M kenbe menm nan, e ba ou sonje. Moun ki, e tande m tande moun pa bat timoun isi, mwen m bay baton, mwen menm. E ba ou konnen m bay baton. Ou gen lè e dlo w ap voye la. Non, non, a vrè di sa, ou menm ou pa t janm yon timoun ki te konn pran kou. Se moun ki te konn pran kou, se bowò m nan. Kenle. Kenle. E li menm pase. Fòk gen youn kanmenm. Oh, vwala, fòk gen youn kanmenm. Lòt ti mesye yo, m gen dwa ba yo yon ti baton, tankou si m di yo clean chanm yo, clean bagay yo pa fè l, oke. Men Kenle li menm, depi w pale avè l, li gen yon repons pou l bay. Depi w pale avè l, li gen yon bagay, yon vire je, yon bagay, oubyen piga w pran yon frèt, depi w pran yon frèt, li kenbe l. Sa, depi lè sa a, w ap pran baton. Bon, e te sa, m te eseye. M te eseye paske pou m wè si edikasyon nou genyen Ayiti ya te ka rete, respekte granmoun, pa manke moun dega. M te fè tout sa yo pou m wè si nou te kab at least gen yon edikasyon pou m pa di konsa si m te Ayiti e pa konsa nou t ap ye. Yeah, yeah. So mwen sonje plizyè fwa nan, I don't know, maybe like 3 zan, 4 an, lè nou te fin bò isit la, gen, m sonje w t ap travay de travay, dòmi leve, gen de fwa tou, pou, you know, pou nou ka gon avni, pou nou ka gen manje, pou nou, like, ou t ap travay di alepòk. Lè w ap panse a moman sa yo, ki jan w santi w lè w ap panse a moman sa yo ke pou w wè men kote w soti e men kote w ye jodi a? Bon, se yon responsablite. Responsablite w, ou oblije pran l, ou dwe pran l. Se pa oblije ou oblije non, fò w pran responsablite w. Si w vin isi, ou vin sanse yon, kòman blan di single mother? Kounya, ou menm, ou oblije fè yon jan, paske ou pa vle pitit ou al mande, ou pa vle pitit ou, mwen, m toujou sonje sa. E sa k fè kounya, lè yon moun di m konsa, oh, poukisa w achte pil rad sa yo? M di gon lè m pa t ka achte yo. M pa t ka achte l paske. A se nan men m prete ti rad sa. Men, ou mete rad manman w, ou pa prete. E m pa t ka, m te gen dwa pa t ka, si pou m achte yon rad, fòk se pou ou, m sonje, si m gon kòb la, Peterson toujou vle mete tenis ki chè. Ni Kenley, ni Jean Hugues di m mèt bay Peterson pa yo a, mete sou pa l la pou achte yon sèl tenis lan. Sa vle di, pa t gen posiblite pou m t achte sa k chè a pou tout moun, men yo menm, yo te toujou, moun ki pa t konn fè m egzijans se ou menm. Se yon kalite, m toujou di sa. M pa t gen timoun ki te konn fè m egzijans non, men ou menm, ou toujou mete w nan yon pozisyon, tankou manmi, si w pa gen sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M a gentan genyen l. Se te yon bagay li te ye. Peterson li menm, kanta pou tenis li an, fò l mete tenis chè. Ou te oblije travay, epi, e malgre sa, apre sa, m vin ap, vin nan tonbe malad, bagay, m ka, dèfwa m ka pa ka al travay. Men nou te òganize nou. Yeah. Yeah, I think one of the things that mwen pi admire de ou menm, se ou travay di. Ou pran kote m tou. M pa t vle di l paske m t ap vin sou li. But se youn nan bagay, mwen leve m ap gade w k ap travay di. And se youn nan bagay tou kòm mwen menm mwen se, mwen te pi gran, so m te ka wè pi plis pase ti mesye yo ansanm avèk Christy petèt. So li te yon ti jan pi easy pou mwen pou m ka reyalize ke w ap travay di, paske m te pi gran pase yo. So m te gen de bagay m te ka wè ke yo pa t wè. So, but se youn nan bagay mwen, I admire about you. Se jis an apre m vin wè l nan mwen menm, se pa yon bagay m te wè nan mwen menm, pou m te reyalize ke nou gen l in common. Yeah. Ok, so, pale m de mwen menm. Kijan m te ye lè m te timoun? Yon sèl ti story sèlman w ap ban mwen kote m pa t konn eple yon bagay. Apre sa, ou pa, yon sèl ti story a pou fè m konnen ke, oh, m pa all that paske m pa t konn eple Toyota. Ban m story yo, manmi. Kijan m te ye kòm yon timoun, yon ti, like, ap leve an Ayiti, like, 5 an, 6 an. Pale m de mwen menm a little bit. Non, ou menm, timoun ou te ye a, ou te toujou yon timoun ki trè entèlijan. Entèlijan, ou pa yon moun ki, ou trè quiet, ou pa t yon moun ki te, e sa k fè moun sa m wè jodi a, m pa t expect. M te toujou panse, m te toujou wè nan ou se yon timoun ki entèlijan. E ou te konn ede, se ou menm ki te konn ede m avèk timoun ki pi piti yo. Ou te trè entèlijan, ou pa t yon moun ki te renmen goumen nan bagay, ou pa t nan bagay sa yo. M sonje yon sèl fwa ou te bay Peterson yon baton. Wi. E papa m, papa w te kale w, e sa papa m te fache. Wi. Ou se te idòl papa m. Gran pa m se moun pa m li ye. A papa manman m, se te idòl yo te ye. M byen regrèt jodi a yo pa la pou yo ta wè moun ke yo te renmen an. Men m di Bondye mèsi, y ap wè w atravè m, paske mwen menm mwen wè. E m pa regrèt yon jou de moun ou devni an. Paske m te gentan wè l. M te gentan wè sa nan ou. ke w se yon moun k ap trè debouya menm jan a manman w. Lè w te timoun, ou te renmen papa w. Jiska prezan. M sonje sa. Jiska prezan. Jiska prezan. Ou renmen papa w pase m, I know. That's not true, mom. That is not true. Non, m pa fè jalouzi pou sa. Non, e pa jalouzi, but it's not like... Paske mwen menm m te renmen papa m pase manman m. I don't think that's the case. I think mwen renmen w yon jan, mwen renmen w yon lòt jan. I think li diferan. I don't think it's more than the other. I think gen... Ou te toujou konsa, lè w timoun, lè papa w vin pati, ou toujou ap kriye pou papa w. M sonje, se aprè lè papa w vin pati, paske lè papa w te pati, ou te piti anpil. Lè papa w fin pati, mo tovota, se pandan nou t ale Kanperen. Ann bay story a byen manmi. So, ki laj m te genyen lè tovota? Paske ou toujou ban m story sa pou ka di m pa monte w twò anlè paske gon lè menm Toyota w pa t ka eple. Ki laj m te genyen? Bon, alepòk, ou te ka gen 6 an. 6 an epi m pa t konn jan pou m eple Toyota, m pa kwè sa manmi. Ou kwè e te 6 an vre? I don't know. M pa sonje. So, m ap eple. Men ou te fèt ap aprann ap li. Yeah. Ou te fèt ap aprann. Sa vle di kèk timoun nan 3, 4 an yo. M pa sonje non. Yeah. Epi, kounye a ou bezwen, ou tèlman bezwen li a, kounye a ou annik tou wè bagay la dèyè, se te yon machin Toyota pick-up. Lè sa se ansanm avèk pè yo nou te ye. Yeah, I remember that. Okay. M kwè Molina te la tou, m pa sonje. Kounye a la, epi ou menm w ap, ou bezwen li, epi w annik ale a ti dwèt ou. Tovota. Kounye a la, tout moun tonbe ri. Men m kwè e Molina ki te di w, la, se pa Tovota non, se Toyota. I mean, Y la sanble avèk yon V. V. So, m ka konprann kote m te wè Tovota a. M ka konprann sa. Yeah. Kounye a la menm. Bon, menm lè ou antre isi, ou se premye moun ki di m, "Manmi, m ka li pou ou an anglè." M di w, e vre? Ebyen, vin li pou manman w, pitit mwen. Kounye a, e te mwen renmen Nounoun. Nounoun di, e vre, pitit mwen an? An, ou ka li? Vin li pou nou. Epi kounye a, ou tonbe li, ou te gen yon liv lanmen w, epi w ap li pou nou an anglè. Kounye a, epi lè n fini, nou bat bravo. Lè sa a, lè w antre isi, ou te gen 12 an. Yeah. Yeah, nou tout kontan. E lè sa nou, e tout moun di, oh, m panse e Kenley ki t ap pale anglè anvan nou. Yeah. Se te mwen menm avèk Kenley, nou te pick up li pi rapid, m kwè. M pa, yeah, I think, youn nan bagay ou di ke fò m ba w kredi a pou li, paske ou di mwen te trè entèlijan. Mwen gen yon eksperyans ke mwen sonje lè m t ann Ayiti, jis kounya jodi a, m sonje m t ale nan gon pozisyon ki te yon higher level nan travay la, se youn nan bagay mwen repete nan entèvyou a. M sonje gon lè, m kwè m te fèk ap aprann ke ou te fèk mennen m lopital ke yo te di mwen gen azma. And m te fè de twa jou pa al lekòl. But fò mwen t ale still pran egzamen, bagay konsa. E ann Ayiti, jan lekòl yo ye, se 1, nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3. E m sonje, mwen te fini, m kouri, m vin lakay la. M di, "Manmi," m te excited, m di, "Manmi, mwen nimewo 2." Kounye a ou di m, "Nimewo 2, nimewo 2 pa nimewo 1." M sonje sa e se youn nan bagay ki fè mwen, ki pouse m anpil, because mwen toujou, anpil moun toujou ap nan konpetisyon avèk lòt moun, but mwen menm toujou nan konpetisyon avèk tèt mwen, paske m toujou nan, mete nan tèt mwen ke m ka fè pi byen. Se youn nan bagay m panse ke like, m kenbe l, paske m al nan entèvyou a, mwen di, premye fwa m te win Summit, ou t al ansanm avè m, the VPGM. E li menm mwen te di sa, m di l, m pa gen anyen, like, m esplike l kijan lekòl ye an Ayiti, m esplike l eksperyans sa mwen genyen ke m te tou piti, e m esplike l tou, mwen di l, si ou ban m travay la, men kisa w ap jwenn. Paske e pa nan sans ke m ap fè konpetisyon avèk lòt moun, mwen toujou nan konpetisyon avèk tèt mwen, paske m toujou kenbe tèt mwen nan yon level pou ke mwen ka fè pi byen. So, se youn nan bagay m ka di pou entèlijans mwen, se, m sispèk se la, paske m te tou piti, m sispèk, but m toujou kenbe sa pou jis, pou tout bagay. Si m ap fè l, mwen fè l, e mwen fè l byen. A tout kè m, e mwen fè l byen. So, se youn nan bagay mwen ka di ke jan w te elve, especially mwen menm, paske m te pi gran, anpil bagay ke jodi a mwen genyen, se an Ayiti m sot ansanm avè yo, m still kenbe yo, se nan ou menm yo soti. E sa k fè m pa ka pi renmen papa m pase w. Ok? Mwen menm nou diferan. So, Mèsi. Mwen sonje yon lè ke mwen menm avè w t ap fè yon konvèsasyon, m di, mwen te pi jèn, mwen di, manmi, oh, ou gen lè ap granmoun wi. Ou rete byen serye, ou di m, e lò, w ap vini. Kijan w panse relasyon mwen menm avè w chanje, the older I get? Relasyon nou chanje de, ok. Bon. Kounye a, relasyon nou vin chanje. Nou toujou manman a pitit, men nou vin zanmi. Lè nou zanmi, malgre nou zanmi an, avèk respè. M ka rele w, m pale avè w, nou pale de tout et de rien, manman a pitit. Fè ti tripotay, ou te mèt di. Zanmi. N ap bouyi ze. N ap bouyi ti ze. Wi, n ap pale, men avèk respè, paske gon lè, m sonje gon moun ki te di m konsa, ki relasyon ou genyen avèk Lanland? M di, relasyon m a Lanland? M di, relasyon m a Lanland, se manman a pitit epi zanmi. M di, men, respè. M di gen de bagay Lanland p ap ka vin nan figi m pou l di yo. Kounye a l di m, wi, e vre? M di wi. M di gen de bagay li p ap kanpe nan figi m li di yo. M di se youn nan bagay, m pa gen pitit mwen renmen pase pitit. M renmen tout pitit mwen menm jan, men gon kesyon de respè. Menm si timoun nan li granmoun, men l konnen ou menm, ou se manman l, menm lè w ap bay blag avè l, li konn ki blag pou l bay, li konn sa pou l di w, li konn sa pou l pa di w. M di se mwen a Lanland. M di an menm tan tou mwen menm, kòm manman l, m respekte l tou. Paske lè w bezwen respè w devan moun, fò w respekte tèt ou avan. M di m respekte l tou, an menm tan tou, si m gen pou m pase l kèk de chaplèt, m ap pase l kèk chaplèt. Menm si. E m ap pran l. Oh, pa pran. Pa gen deba nan sa. Non. Men, respè, m kwè li bon. Kòmsi li pa menm jan avèk Ayiti, granmoun nan rete granmoun, toujou ap monte gwo kòlèt. Non. Gon moman w rive, pitit ou fin gran, ou ka zanmi a pitit ou. Men pitit la konnen wòl li tou. Pou l, menm si manman m se zanmi m, se pa yon moun deyò a m ap pale. E deyò a, m konn kisa pou m di manman m tou, antanke respè m gen pou manman m. Pou nenpòt granmoun tou. Paske mwen m pa leve youn nan timoun mwen yo pou yo t ap gade granmoun nan je. Moun ap di konsa, oh timoun, timoun, se nan Amerika w ye w ka gade moun nan je. Non. Dènyèman m t ap di yon moun sa, m di wè m gen James avèk Christy kòm moun ki pi piti, m vin leve an dènye. Si yo wè yon moun vin kote m la, yo te chita la, w ap wè yo tou de leve antre nan chanm yo. Paske yo konnen la pa la yo. Yo p ap vin foure bouch yo nan biznis granmoun, vwa pou yo t ap retire pawòl nan bouch ou. Ou ka wè yo pase la, si yo wè yon moun, si yo te nan chanm yo, y ap pase, y ap di bonswa, epi apre sa, yo fè wout yo. Apre sa, yo tounen kote yo prale a. Men afè vin chita anba bouch granmoun, di non. M pa t janm gen timoun m te elve konsa, e jiskaprezan, sa k pi piti dèyè yo, m p ap janm. M pa t janm leve yo konsa tou, yo konnen. E sa fè ni Christy ni James y ale lakay la. Moun yo ap felisite m pou yo. Yo di, oh oh, gade timoun yo mezanmi, kwè timoun Amerika, sa annik pase se hi. Si y ap di hi. Se hi, epi yo vire do yo. Gade timoun yo, gade wotè James l ap bese pou l salye moun. Wi, se konsa. M pa di w m al lopital la, lè Christy lopital la. M al lopital la ansanm avèk James, men la, gen yon madanm, yon blanch wi, li di, oh, gade jan l poli. Li di, kiyès ki leve w konsa? Epi James di, men la, my grandma. Yeah. Paske ou leve timoun nan, pa di timoun nan tankou ou gen dwa manke granmoun dega. Non, ou pa gen dwa sa. Ou pa gen dwa. E mwen menm, men yon lòt bagay mwen gen ankò, menm si m te gen moun m gen pwoblèm avè yo, e zanmi m nou pa byen ankò, ou janm wè m rele w, menm si m ap pale avè w, ou janm wè m di w konsa, oh m pa byen a entèl, non m gen pwoblèm a entèl. M pa janm fè sa. Paske m vle, si pitit mwen ap tonbe nan dife, moun nan m pa byen avè l la, wè pitit mwen ap tonbe, pou l di, ah, ban m pran men l paske timoun sa, s on timoun ki respekte granmoun, oubyen s on timoun, oubyen lè timoun nan wè moun nan pou l ap gade l ap koupe l kout je paske manman l gen pwoblèm avè l. Non. M pa rann pitit sèvis sa. Yeah. I think m ka di se yon bagay tou m kenbe, like, lè, especially lè w vin, lè w timoun ou vin bò isit a yon laj epi w gon paran ki sot ann Ayiti, epi w wè kijan sa zanmi w yo ap fè. Youn nan bagay m te toujou, kounye a m ap di m apresye, se ou pa t janm kite nou, si nenpòt bagay si nou antre ladan l, se nou menm ki antre ladan l, e pa yon bagay ke ou janm mete nou nan yon pozisyon pou n ta al ladan l, paske ou toujou mennen nou lekòl, ou vin chèche nou lekòl, mennen nou legliz, like, ou menm legliz ou pa kite nou al pou kont nou. So, te toujou fè tout bagay, tout nan won. Chèche aktivite nan legliz. Yeah, chèche tout bagay pou nou fè, but ou pa t ban nou, e pa kòmsi ou te lage nou pou n ta al antre nan de bagay. Youn nan bagay ou di tou, manmi, ak respè m ap demanti w, paske ou di ou pa gen youn nan timoun ou yo ou renmen pase lòt, paske nou tout konnen Jean se pitit favorite ou li ye. Ou te mèt pa vle di l, nou konnen se vre. So, n ap kite sa la, ou pa menm bezwen ajoute sou li, paske pa gen anyen ou ka di, ni mwen menm, ni Christy, ni Kenley, ni Peterson, ke sa ap chanje. E menm jan ou ri a, li konn, e bon, li menm li konnen sa tou. Nou tout, ah, ben, nou tout konnen sa li. Paske ou pa vle di l, ok. But nou konnen sa li. So nou t ap pale. Fè jalouzi. Non, m just di w konsa l ye. So nou t ap pale ke, you know, earlier about, you know, how hard you work and ke mwen menm mwen wè menm bagay la nan mwen tou. Èske gen okenn lòt kalite ou ka di ou wè nan ou menm ke ou wè nan mwen menm? Outside of the, you know, work, you work hard, I work hard. Ki lòt kalite ou ka di ou wè ke nou genyen in common? Sa m wè w genyen nan ou ke m genyen, nou respekte moun. Nou respekte moun, nou pa pè pèsonn, men nou respekte tout moun. I agree on that. Nou pa pè pèsonn, but nou respekte tout moun. M toujou di, ras manman mwen ye, pitit manman mwen ye, m fè respè m, pa anmède m. Wi. Aye, si w anmède nou, w ap jwenn nou. W ap jwenn. Se pa paske nou konnen. Sa m wè w gen nan ou tou, ou pa yon moun ki, ou p ap anmède moun. Kòm mwen di w, menm jan avè m tou. Si yon moun bezwen m, w ap jwenn mwen si w chèche m. M konn sa. Men, m pa yon moun k ap anmède moun, ki pral nan joure moun. M ka di w, anpil, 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 anpil granmoun konnen sa. Yo konnen m se yon moun lè m te timoun, m te toujou respekte moun. Padon. M te toujou respekte moun. Sa ou pran l, ou pran l pou mwen. E sa w pran pou mwen ankò? Bon. Gen bagay ou aprann mwen tou, fò m di sa. Ok, m ta pral mande w, ok, ki bagay ou wè nan mwen menm ke ou ka di, oh, se kot paran mwen pran l. Ou te mèt lage l. Lage l non. Yeah, m pa, tankou, bon, èske m ka di se kot papa w pran l? Majorite, I don't know. Ou ka renmen ri, ou pran sa kot papa w. Mwen menm m renmen ri tou. Yeah, that's true. M renmen ri. Sa m ta di ankò? I don't know. You don't know? Ok. Tan m kite sa. Ok. Kite sa, ok. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. So, ki pi gwo leson ou ka di ke petèt ou still ap aprann li jodi a, osnon w aprann li deja, kòm yon manman? Repete kesyon an mwen. Ki pi gwo leson ke ou te aprann as a mother, or petèt you just learn a lesson as a mom? So, tankou pou mwen menm, m ap ba w egzanp, pi gwo leson m ka di mwen aprann kòm yon manman is, nenpòt laj timoun nan genyen an, sa, like, ou toujou gen kè sansib, sa pa chanje, pa kòmsi li vin gran ke ou, you care less. E kòmsi pi gran y ap vin pi gran, you care more, and ou on ti jan pi afraid because now ou pa gen plis kontwòl, fò kite yo pou dèfwa lavi a ka bat yo pa gen yon ka fè, paske se desizyon pa yo, se lavi pa yo. I think pou mwen menm, e m like, mantalite ameriken an, kote o timoun nan gen 18 an, sesi sela, nou pa leve konsa, e m pa gen mantalite sa tou. So se youn nan pi gwo bagay, because pou mwen menm, lè m te on jèn manman, m te toujou panse, like, lè timoun nan te piti, l te bebe, ou te kenbe l, sere l, e lè l vin pi gran, ou pa ka kenbe l, sere l, but ou still gen menm sansiblite a ke ou vle kenbe l, ou sere l. E ou vle gen menm otorite a tou. Wi. Ou vle gen l. Paske, pa bliye timoun nan menm lè li gran. Epi se Ayisyen nou ye. Nou konnen Ayisyen, timoun nan te mèt gen 40 an, 50 an, ou tande manman di, mezanmi o, m poko bay timoun yo manje non. M konn ap di yo sa wi, lè yo gen moun ki konn ap di m sa Ayiti. M di ki timoun w ap pale? E pa gwo granmoun yo? Li di men ou konnen. Bon, e manman w ye vre, w ap fè l konsa. Men, sa m reyalize isi, m pa, e pa pou di m rayi koutim isi a, nan afè manman, fò w kite timoun nan debouye tèt li, e si w pa la. Se sa nou menm Ayisyen nou manke, tankou pou nou kite pou timoun nan, lè m di debouye l, fò timoun nan mete l nan yon fason, si w pa la li menm li ka viv. Ou pa konprann? E pa paske l p ap viv vre non, men l ka pase mizè avan. Men, sa pa di pou otan w ap wè timoun nan se pitit ou li ye, tankou pou w wè l li, pou di konsa, a, kite mele m. Non, ou pa kab fè l konsa. Bon, kilti ameriken an konsa. Li pa kab, li p ap kapab vre. Gen de kilti nan ameriken an m wè konsa, ke, like, yo menm y ap pouse timoun yo a 18 an, yo di l degaje w. Yo kite yo, sa k pase k pase. Non, lè yo di yo degaje yo a, se pa di yo di yo, lè yo vle montre yo lavi. E sa m ap di w la wi. E konsa l parèt tou. Li parèt kòmsi e voye y ap voye timoun yo ale, al degaje. Wi, li parèt konsa, men se pa konsa l ye. Y ap fè timoun nan pran responsablite l. Se sa nou menm, Ayisyen, nou pa genyen. Ou pa konprann? Li bon, li pa bon. Paske gen de timoun, ou wè timoun nan, paran l annik gon pwoblèm, epi timoun nan pa menm timoun nan ankò. Ou pa konprann? Yeah. Li pa ka jere tèt li pou kont li. Li pa ka jere tèt li. Yeah. Yeah. Ou pa konprann? Non, m wè sa. Paske paran ayisyen an, si yo ka kenbe timoun nan, toutotan timoun nan gen 30 an, y ap kenbe l. Y ap kenbe timoun nan anba kòd. I think, gen bon, gen pati ladan l nan toulede. Gen pati ladan l ki bon, gen pati ladan l tou ke nou ka fè better, but I think pou mwen menm, I feel like kilti pa nou an, li yon ti jan plis meyè, pase defwa lè w ap di timoun nan ale, ale, li ka antre nan de bagay ke li te ka pa t ladan l, si w pa t ap pouse l twòp. So, m wè l nan toulede sans. Ok, manmi, ann pale de yon bagay serye. M konnen w konn fè manje. M ka degaje m. Non, plis, ou pa di w ka degaje w. M konnen jan w fè manje, m pa ka konprann. E m ap di w konn fè manje, e paske m konn fè manje tou, m aprann fè manje nan men w, paske w te toujou fè m rete nan kitchen nan, chak vandredi, samdi, whatever sa w ap fè a, fò m te rete, m pa t gen chwa. M konn, m aprann fè manje from you, se master chef ou ye, e mwen m still pa ka konprann. M fè manje, manje a gou, but mwen m wè lè w fè l, li genlè pi gou toujou. Piga yo di manje manman toujou gou pou pitit non. Bon, menm ke sa se vre, but pou byen di w, si w pran, si w pran, ou se moun k ap pran manje chinwa, manje afriken yo, manje endyen yo, e ou mete, ou fè mix pa w ansanm avè yo. Fè l tounen manje ayisyen. Ou fè l tounen manje ayisyen, e l pi gou pase jan l te sipoze a. So, ki manje ou pi renmen, ou pi renmen kuit pou fanmi an? Prefere. Pa di mayi moulen rèd yo, non? Bon, m fè manje m pi renmen fè. E manje m konnen fanmi an pi renmen. Diri sòs pwa legim. Diri sòs pwa legim. Diri sòs pwa. Mwen ap voye je nan sal la, pa gen pwoblèm. Ok, manmi. So, Men depi m vin la, m poko fè youn, non. Ou poko fè l vre. E vre, ou fè l pa fèt, paske w pa manje vyann. M pa manje. Oh, non. Oh, bon, ou wè lè m ap manje l, m retire vyann nan, m still manje l. So, si w t ap fè l, m t ap manje l kanmenm. Chak lè w ap vire kò w pou fè m manje vyann kanmenm. Paske yè ou chita, ou lonje yon ti bout vyann pou mete nan bouch mwen. M pa rann kont lè m fè sa, m toujou bliye. Chak detanzantan Chrissy k ap di w li pa manje vyann. Ou pa wè m sot Connecticut m pote yon ti bòl vyann pou ou. M bliye si w pa manje vyann. Li poko ka antre nan mwen vre. M konprann. E sa fè m te di si tout moun te ka fè menm jan avè w, yo pa manje vyann, li t ap pi bon pou mwen. Yo p ap fè l konsa, paske lè w ap fè manje, manje a gou konsa. Kote w ap fè gwo steak bay jenn fanm avèk jenn gason, y ap janm pa manje vyann? W ap fri bannann avèk griyo, y ap janm pa manje vyann? Depi m fin la, m poko fè youn non. Ou poko, non, w te fè premye fwa a. Wi, premye fwa. Yeah. So, èske w gen kesyon pou mwen, manmi? Pa ban m twòp kesyon non, paske m pa t gen plan kesyon. Pa mete l twò di non. Non, bon, m pa menm gen kesyon menm pou ou. Ou pa gen kesyon? Ou te di m se ou k ap poze m kesyon, m pa gen anyen m ap di. Wi, m te di w sa, wi. M just mande w si w gen de kesyon pou mwen. M konnen m pa moun ki renmen poze kesyon. No, you don't, you really don't like to ask questions. Well, thank you for being here. I appreciate you. I love your history. I love your journey. I watch you struggle with us, and you did everything in your power to make sure that we were successful. And never, nou pa janm te rive yon kote ke nou te ka di nou pa t genyen ase. So, m te toujou rekonèt sa lè m ap gade w, kijan w travay di, w ap fè de travay, twa djòb, pou make sure ke nou ok, pou make sure ke ou ban nou sa w kapab. So, m te toujou apresye sa. Ou ban, not only ou ban mwen, I feel like ou bay timoun yo tou, timoun mwen yo. And I think it's a great thing to watch you evolve from, menm ke lè nou menm, lè nou te piti, gen anpil bagay ou te konn, ou pa t aksepte l nou te fè, but ti pitit pitit yo, ou ke la, pa gen moun ki ka pale avèk Noah, pa gen moun ki ka di pèsonn moun anyen, ou toujou prepare pou voye tout moun anlè, pou pitit pitit ou yo, but nou menm menm, pa gen bagay konsa. So mwen di w mèsi anpil pou wisdom ou, pou pasyans ou, and for your love, and I love you, and I don't know what I would do without you. So, m apresye dèske. Mwen pou di tankou yon kokèt. Hein? Wi, tankou yon kokèt. M apresye dèske ou te di wi, lè m te di w ann fè yon ti chita pou n pale. Paske m konnen si m t ap poze w de kesyon, ou t ap di bagay m p ap repete nan microphone nan. But ou t ap voye m ale, ou pa atrap mwen. But thank you for sitting with me. I appreciate you. And until next time. Always. This has been Chat with Lala. Thank you, everyone, for watching the special edition of me and my mom. Until next time, keep showing up for yourself and for each other. Thank you for joining us for today's episode of Chat with Lala. If you enjoyed our conversation, please like, comment, and subscribe for more inspiring stories and community connections. Follow us on social media for updates and behind the scene moments. Until next time, keep showing up for yourself and for each other. This is Lala, signing off with love and gratitude.